nou menm san nou kriye twòp, Bondye delivre nou. Nou wè w kontan anpil, nèg ki zòn ou ye? Sa moun Mòpey, nèg Mòpey sa ye. Ou te kite zòn nan? M te kite zòn nan, nèg yo detwi frè m, yo detwi sè m. Sa t gen ba pou kounya la? Kounya sa gen la kounya la, Bondye bon, Bondye delivre nou, kounya batay avè nou la, kounya nou, n ap netwaye zòn nou pou nou ka retounen an foul. M di moun leta mèsi bokou pou sa t ap fè a la, e kounya nou santi gen travay. Nou ap dechouke bandi yo pou nou tout pèp la ka retounen lakay, lekòl la pral ouvè pou nou tout timoun al lekòl. Paske nou nou santi nou bouke, gad eta nou. Gad eta nou kounye a, gad eta nou, nou santi nou delivre kounye a. Kòman zòn nan ye pou kounye a? Kounye a, zòn nan se yon ti jan la li nòmal la pou nou. Kounye a nou tout ap netwaye lakay nou la pou nou ka rebak. Kounye a m ap dechouke bandi yo anndan an la, nou santi nou bèl travay t ap fèt la la, m ap di tout moun, Garry Tony mèsi bokou pou sa l ap fè yo la, pou tout bagay. Ou te kite zòn nan? Te abandone e popilasyon yo menm ki fè gran retou yo pou yo kapab vin netwaye nan koub Morodwè e se konsa tripotay lakay li menm li fè deplasman. Ou kapab gade jan kay yo menm yo abandone e popilasyon yo menm ki deja retounen pou yo fè netwayaj nan zòn sila. Tripotay lakay yo, nou nan Kafou Pèy la e kote bandi baz Gran Grif yo menm yo te etabli katye jeneral yo, ebyen e tripotay lakay li menm ki prezan nan kafou a la pou le moman. Ou kapab gade kafou a ki blanch, kafou a ki blanch. E la, fòk nou di w nan kay sa yo, e la, mesye yo menm ki te etabli, poukwa pa yo te abite, ebyen la.